Etènèl, aswè a, bon Papa m ki nan syèl, amèn, m ap mande w kounye a menm, amèn, amèn, vizite pèp sa, vizite pèp sa, Senyè, k ap chèche yon bagay, ki bezwen yon bagay, ke semèn sa, amèn, pa pase an ven, amèn, ke semèn sa pa pase an ven, fè yon bagay espesyal, amèn, nan semèn de priyè sa, nan semèn revèy sa, amèn, fè yon bagay espesyal pou pèp ou, Papa, fè yon bagay espesyal. Gen yon moun ki la, k ap soufri lontan, gen yon moun ki la, k ap chèche yon bagay lontan, m deklare, amèn, nan non Jezi, ki chaje ak otorite a, tande kri pèp ou, tande kri pèp ou, Senyè, amèn. Nou p ap adore avèk espri malen, amèn. Nou p ap priye avèk tout, amèn, tout espri ki pa vyen de ou. M deklare yo deyò, m deklare yo deyò, m deklare yo pa gen pouvwa sou pèp sa, kèlkeswa moun ki vin la, amèn, ki bezwen yon bagay, ke jwenn li, m deklare, amèn, dans le nom de Jésus, ke pèp ou k ap chèche w pandan semèn sa, Senyè, kon temwanyaj, amèn, kon temwanyaj sou pèp ou, au nom de Jésus. Tande kri pèp ou aswè a, Senyè. Nou beni non w, bon Papa ki nan syèl yo. Ke tout sa ki gen pou fèt aswè a, Senyè, ke w pran pa ladan, Senyè. Tanpri, Senyè, tande kri kè nou. Nou priye w nan non Jezi, ki viv, ki rèy, k ap renye pou tout tan. Amèn. Bondye, ou fidèl. Bondye pa m nan fidèl. Leve nan lè, se ou k pòte fado m yo. Ou ban nou lavi, seche dlo nan zye nou. Ou toujou la, se Bondye fidèl. Amèn. Nou remèt avèk notre bien-aimé frè nou, frè James, ki pral fè lekti pawòl Bondye pou nou. An nou kanpe pou respè pawòl Bondye. Legliz, Bondye beni w. E m konnen aprèmidi an nou fatige anpil, men Bondye wè fatig nou yo. Ke chak moun ki la aprèmidi an, ke Bondye fè yon bagay pou ou. Leve kanpe ansanm avèk Bib ou, kote ke nou pral fè lekti pou ou nan Galat, e Galat 4, vèsè premye jisko senkyèm vèsè. Or, aussi longtemps que l'héritier est enfant, je dis qu'il ne diffère en rien d'un esclave, quoiqu'il soit le maître de tout. Mais il est sous des tuteurs et des administrateurs jusqu'au temps marqué le Père. Nous aussi, de la même manière, lorsque nous étions enfants, nous étions sous l'esclavage des rudiments du monde. Mais lorsque les temps ont été accomplis, Dieu a envoyé son Fils, né d'une femme, né sous la loi, afin qu'il rachetât ceux qui étaient sous la loi, afin que nous reçussions l'adoption. Parole du Seigneur. Amèn. Bondye beni nou. Bondye beni legliz la aswè a. Donk, nou pral, ebyen, bouyi kantik sa ansanm avèk mwen. E lè lavi mwen va fini, je mwen janbe rivyè a. Donk, m kwè ke yon kretyen k ap sèvi Bondye avèk sètitid, ebyen, chan sa, kantik sa, se kantik pa w li dwe ye. Hein, lè lavi mwen va fini, e mwen janbe rivyè a. Lè mwen wè briye yon maten gloriye, m a va konnen Redanmtè mwen, lè m a rive nan syèl la e souri li va pou mwen yon byenveni. Lapè Bondye avè w. Konbyen moun ki gen esperans syèl aswè a? Hein, konbyen moun ki gen esperans ke y ap kontra mèt la aswè a? An nou di, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Amèn. Nou pral chante kantik sa a. Nou pral chante pawòl ke nou jwenn nan kantik sa a nan nimewo 2. Hein? Mélodie joyeuse créole. 2 créole, Mélodie joyeuse. Lè lavi mwen va fini, mwen janbe rivyè a. E n ap senkwonize l avèk nimewo 4, ebyen, e nimewo 4 kreyòl, Mélodie Joyeuse, ki di se yon chan jwaye, yon nouvèl gloriye. Donk, nou pral chante kantik sa a ansanm avèk gete. N ap chante kòm moun ki sove, kòm moun ki vivan lakay Bondye. Amèn. Nou pral chante kantik sa a. Amèn. Amen, amen. Lè lavi mwen va fini, lè mwen janbe rivyè a, lè mwen wè briye yon maten gloriye, lè mwen kontre nan kè mwen, nan syèl la. Balanse men, otè a di, moun ki vle vini pa dwe janm mize. Ou ta sezi wè, gen moun ki nan tanp lan la ki poko pou Kris. Ou ta sezi wè, gen moun ki la ki gen 1 mwa, gen moun ki la ki gen 2 mwa, 3 mwa, e gen moun ki la ki gen menm 5, 6 an ki poko janm pou Kris. Paske pawòl Bondye p ap bay manti. Nan Matye 7, vèsè 21, li di, se pa tout moun ki nan tanp lan k ap di, Senyè, Senyè, k ap eritye wayòm syèl la, men se moun ki fè volonte Papa a, k ap kapab rantre kote Bondye Wa a. Donk, sa vle di kisa? Sa vle di gen moun ki nan tanp lan, malgre yo la lontan, malgre jenou yo dekale, malgre, ebyen, yo nan tout sèvis yo, malgre yo nan etid biblik, yo nan evanjelizasyon, malgre yo nan jèn, yo nan vèy de nwi, men yo poko janm pou Kris la. Men otè a ale la nan kantik sa pou l di, moun ki vle vini pa dwe janm mize, en, pa dwe janm mize. Pòt la byen louvri pou l kapab rantre. Kris se chemen, laverite, lavi. En, li kapab ba ou lavi. Donk, annou balanse men nou. Balanse men nou. Nou pral fè yon lòt rekèt priyè. Donk, tout moun ki te santi yo lwen Bondye, en, tout moun ki te santi yo lwen Bondye, ebyen, nou pral mande notre bien-aimé intercesseur nou, frè Yvel, li pral pase pou mennen priyè sa. Tout moun ki te santi gon bagay ki te ekate yo ak Bondye, ou pral mande Bondye chans, ou pral mande Bondye gras pou l kite pòt la byen louvri pou kapab rantre. Paske, ebyen, si w deyò, twonpèt la sone, w ap deyò nèt, paske pa gen, ebyen, o wi, lavi ankò apre anlèvman, pa gen lavi ankò, paske w pa Izrayelit. Labib di konsa ke, ebyen, se Izrayelit yo k ap rete e Jwif yo k ap rete, ebyen, pou Kris la vin chache avèk apre lagè Amagedon. Ou pa Izrayelit. Gon bagay nou toujou di ki pa janm vre, nou se Izrayèl pa lafwa. Ou bezwen bon sèvi Bondye kòm kretyen, kòm sèvitè, kòm sèvant Bondye. Ou bezwen gen pwòp koneksyon pa w, pa konte sou lòt nasyon an. En, pòt la byen louvri pou kapab rantre. Men, o wi, se volonte pou genyen. Mèt la p ap goumen avè w, li p ap bouskile w pou rantre. Se volonte w pou genyen paske li fè w ak volonte w. Ebyen, sèvitè a pral kondwi priyè sa a. Men ou menm tou, apwoche w pi prè Dye. Paske l di konsa, tout moun ki apwoche pi prè m, mwen menm tou m ap apwoche pi prè yo. Amèn. Amèn, amèn. Nou pral apwoche devan Bondye gen tout pouvwa, e apwoche ak vi w, apwoche ak fanmi w, e apwoche nan tan sa, yon tan ki viv avèk bagay k ap pase dans le monde entier. E si e sèten, mwen menm avè w, de jou an jou, nou dwe apwoche bò Mèt la pou nou mande l gras, pou l kenbe men nou nan tan. Paske si e sèten, si l pa kenbe men nou, e tan sa ka bre nou. Mwen mande Bondye gras pou nou fè volonte l. Menm jan ou t ap chante, l di, tan kon kreyon m vle fini nan men w. E si Bondye ap akòde w gras nan tan sa, e yo te ka wè w jodi a, demen yo pa wè w ankò nan tanp la. E yo te ka wè w, e pa vin nan tanp la pou vini, men lè w vini la, dakò ke w nan prezans Mèt la. E Mèt la satisfè lè w nan prezans li. Ou ka nan tanp la, pastè a wè w, e predikatè wè w, kò dyakona wè w, men sifi ke depi Mèt la pa wè w, se an ven w ap pase tan sa. Mwen mande Bondye gras pou l kenbe nou nan tan. Père éternel, Dieu d'amour, Dieu de compassion, Dieu incomparable, l'admirable conseiller, ou menm, Père de gloire, ki se mèt lavi a, ou menm ki se l'Éternel des armées, Père. E aswè a, Dieu de grâce, n apwoche devan twòn beni w, Père de gloire, dans le nom de Jésus-Christ, Seigneur. Mwen leve non w byen wo, Pè, m egzalte non w, pa gen lòt kon ou, Pè. Ou se sèl Bondye ki merite adorasyon, Pè. Ou se sèl Bondye, Pè de glwa, ou merite remèsiman, paske non w, Pè de glwa, pa gen lòt kon ou, Senyè. Non w se Letènèl, non w pa chanje, Pè. E nan sware sa, Dye de gras, m egzalte non w, m leve non w byen wo, Pè de glwa, pou gras ak favè w akòde nou. E nan sware sa, Pè de glwa, si n ka nan tanp la, e si n ka nan prezans ou, Pè, pou n vin la, n ap chante, n ap ba w glwa, n ap egzalte non w, Pè, se yon gras, wi, Senyè. M reyalize, Pè de glwa, ou fason, Pè de glwa, ou pran swen nou, ou fason w batay pou nou, Pè de glwa, ou fason w batay, Seyè, pou madanm mwen, pitit mwen, Pè de glwa. E nan sware sa, Seyè, m gen rezon, Seyè, pou m di w ala ou gran, Seyè. Ou fidèl, ou enkonparab, Pè de glwa, atravè vi nou. Mèsi, Pè de glwa, pou moman sa, Seyè. Mèsi, Pè de glwa, pou lanj de legliz ou kenbe, Pè. Mèsi, Pè de glwa, pou staff, Seyè, ki avè l la, Seyè. Ou akòde gras nan tan pè. E Dye de gras, yo dakò, Pè de glwa. E nan Seyè, ou rele nan ministè a, Pè, yo dakò ak apèl la, Seyè. E nan sware sa, Pè de glwa, men lavi yo, men lavi pa m, etanke sèvitè w, Pè de glwa, n devan twòn nan. Paske pawòl ou di, se a chak fwa n ap apwoche kote w, Seyè, o, nou dwe kwè ke Seyè, ou si ou egziste, Pè. E nou kwè ou se Bondye kapab, ou se mèt lavi nou, Pè. E se ou menm, Pè de glwa, ki kapab, Seyè, pote fado nou yo. Paske Dye de gras, se ou menm El Shaddai ki se Bondye. E nan sware sa, Pè de glwa, men lavi nou, men lespri, kè, nanm nou, n pote ba ou, Pè sen. Men lavi, Seyè, legliz antyèman, Pè de glwa. Men Seyè, lafwa an Kris nou pote ba ou, Pè. E tan, Pè de glwa, pa fasil non, Seyè. Paske w di nan dènye tan, men kòman lòm n ap ye, Seyè. Lòm n ap egoyis, Seyè. Lòm n ap, Pè de glwa, ap rayi, Seyè, moun k ap fè byen, Pè de glwa. Lòm nan, Seyè, p ap dakò, Seyè, o Pè de glwa, rantre nan volonte w, Seyè. Lòm nan fanfawon, Pè. Lòm nan, Pè de glwa, Seyè, ap renmen plezi, Pè de glwa, ke Pè de glwa, ke bagay ou, Seyè, ke bagay sen w, Seyè. Nan sware sa, Pè de glwa, men lavi nou, Seyè. Nou pa dakò, Seyè, pou pwofesi sa akonpli sou lavi nou, Pè. Etanke sèvitè w rele nan tan, etanke sèvant ou rele nan tan, Pè. Nou pa dakò, El Shaddai, pou pwofesi sa akonpli sou lavi nou. N ap mande w nan gras amou, kenbe men nou, Pè. Nou pa dakò, El Shaddai, pou peche pran kè nou, Pè. E nan pa ton san vèse a lakwa, n ap mande w netwaye vi nou, Pè. Netwaye kè nou, netwaye panse nou, Pè de glwa. Netwaye lespri nou, Seyè. Byen David ap di, Seyè, ô Éternel, sonde-moi, ô Éternel, ô connais mon cœur, éprouve-moi, ô El Shaddai, connais mes pensées, Pè. Ou konnen panse nou, Pè de glwa, ou konnen kè nou. Regarde si je suis sur une mauvaise voie, Pè, e kondui nou, Pè de glwa, sur la voie de l'éternité, Pè. E nan sware sa, Pè de glwa, n ap mande w kenbe men nou nan tan, Seyè. E kenbe men nou pou tan pa bre nou, Seyè. Kenbe men nou, Pè de glwa, pou ènmi an pa fin ak vi nou. Kenbe men aswè a, Pè de glwa, lafwa an Kris, Seyè. Kenbe men blanch de legliz, Seyè. Kenbe men fanmi, Pè. Kenbe men El Shaddai, chak kolaboratè w akòde l nan tan. Kenbe men, Pè de glwa, kò dyakona, Seyè. Kenbe men, Seyè, chak depatman, Pè. Depatman dòm, depatman dam, Seyè. Depatman lajenès, Seyè, lèzanfan, Pè. Depatman sonorizasyon, Pè. Kenbe men yo, Pè de glwa. Paske ak yo menm sèl El Shaddai, yo p ap ka rive a la destinasyon non, Pè de glwa. Men nan sware sa, Pè, si w kenbe men nou, Pè, n ap ka rive, wi, Seyè. Si w kenbe men nou, Pè de glwa, n ap ka wè w, Seyè. Paske notre devise, Pè de glwa, se pou n wè w dans la gloire. E pou n viv, Pè de glwa, glwa w, Seyè. E pou n wè w, Seyè. Jan w t ap chante l di, Pè de glwa, se pou m wè mak klou yo, Seyè, nan men w, Pè. Nan sware sa, Dye de gras, n ap mande w kenbe men pèp ou aswè a, Seyè. Kenbe men sèvitè w aswè a, Pè de glwa, k ap mennen pèp la, Seyè. Kenbe men El Shaddai, chak legliz, Pè de glwa, ki nan kominote sa, Seyè. M ap mande w manifeste gras ou nan vi nou, Pè Sen. Manifeste otorite w aswè a, Dye de gras. Ou se mèt lavi nou, Pè. Se ou k rele n nan tan, Pè. Nou pa dakò tan bre nou non, Seyè. Nan sware sa, Dye de gras, kikonk vi aswè a, Pè, ènmi an te kenbe an kaptivite, Pè de glwa. Pandan n devan twòn nan, Seyè, n ap mande El Shaddai. Nan tan sa, Pè de glwa, fè yon travay nan vi yo, Pè. E se yon tan, Pè de glwa, pou restore dè vi, Pè. Se yon tan pou bay libète, Pè de glwa. Gen moun El Shaddai ki kaptif, Seyè. Gen moun El Shaddai ki kaptif, Pè de glwa. Ènmi an kenbe vi an kaptivite, Pè de glwa, aswè a. Nan gras amou El Shaddai, m ap mande w touche dè kè aswè a, Pè. Nou pa dakò El Shaddai chak fwa n nan tanp la, Seyè. E nou nan tanp la pou n nan tanp la, Seyè. Men nou dakò El Shaddai, a chak fwa n la, Seyè, nou ap regle bagay serye ak ou, Seyè. Nou pa dakò El Shaddai pou n kite kay nou, Seyè. Lè n vin la, Pè de glwa, e Pè de glwa pou n fè e pase ak wè nou, Seyè. N ap mande gras, nan gras amou, Pè, ke w wè vi nou aswè a, Pè. Ke w wè chak fanmi, Pè de glwa. Ke w wè jèn gason, jèn fi yo nan tan, Pè. Ke w wè El Shaddai, chak evanjelis nan tan, Pè. N ap mande w gras amou, Pè, nan lavi yo. N ap mande w akòde w gras nan tan pou fè levanjil, Pè. Akòde w gras El Shaddai pou yo ka rive, Pè. Kenbe yo nan tan El Shaddai, nou pa dakò non, Seyè, pou tan sa bre lavi yo, Pè. Nou pa dakò El Shaddai pou ènmi an gaspiye vi yo, Pè. Nou pa dakò. N ap mande El Shaddai nan amou, Pè de glwa, ou va kenbe nou nan gras ou, Pè. Manifeste otorite w nan vi nou, Pè. Paske pawòl ou di, Pè de glwa, Seigneur, autant l'Orient est éloigné d'Occident, Autant il éloigne de nous nos transgressions, Père. Autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre. Autant sa bonté est grande pour ceux qui le craignent, Père, aswè a. M ap mande w, Père de gloire, elwanye tout sa k sou wout nou, Père. Elwanye, Père de gloire, tout sa k kanpe sou lavi nou, Père de gloire. Elwanye El Shaddai, tout sa k ta vle fè n tonbe nan wout la, Père. Gen po fig nan wout la, wi, Senyè. Ènmi ap tann dè pyèj nan wout la, Père de gloire. Ènmi ap tann dè pyèj, se pou dè sèvitè w nan tan. Ènmi ap tann dè pyèj, Père de gloire, pou ta lage dè jèn fi atè, Senyè. Ènmi ap tann dè pyèj, Père de gloire, pou ta lage dè zòm, Senyè, nan tan, Senyè, atè. N ap mande w, Père de gloire, kenbe men w aswè a, Pè. M ap akòde w gras pou w fè volonte w, Pè. Nou pa dakò, El Shaddai. Oh, nou pa dakò, Père de gloire, pou ènmi an fè sa l vle nan vi nou, nou pa dakò. El Shaddai, paske otè a chante, l di, Père de gloire, oh, je veux un cœur, un cœur nouveau, un cœur semblable au tien, Père de gloire. Aswè a, pran kè nou, Senyè. Fè sa w vle nan vi nou, El Shaddai. Fè sa w vle nan vi legliz aswè a, Pè. Fè sa w vle, Père de gloire, nan chak depatman, fè sa w vle. Fè sa w vle, Père de gloire, nan kò, Senyè. Oh, nan, Père de gloire, nan vi kameramann yo, fè sa w vle, Pè. Fè sa w vle, El Shaddai. Lavi chak òm, Senyè, chak òm ak mari aswè a. Fè sa w vle, Père de gloire. El Shaddai, kenbe men yo nan tan. Kenbe madanm, pitit yo, Père de gloire, nan tan. Akòde gras, El Shaddai, pou yo ka rive a la destinasyon, Pè. Kenbe men yo nan tan, El Shaddai, pou yo ka wè w. Kenbe men yo nan tan, Père de gloire. Manifeste grandè w nan vi yo, Pè Sen. Paske w di nou, Père de gloire, rele w, Senyè, w ap reponn nou. Frape, Senyè, w ap ouvri pou nou. Chèche, n ap jwenn, Père de gloire. Men devan twòn nan, wi, Senyè, n ap rele w El Shaddai, entèvni pou nou, Pè. Entèvni pou chak fanmi, Pè, ki nan yon sitiyasyon konplike, Père de gloire. Entèvni pou dè jèn gason, Pè, ènmi an vle elimine nan tan, Pè. Dè jèn fi, ènmi an vle elimine, Père de gloire. Dè fwaye, Père de gloire, ènmi an vle gaspiye nan tan, Pè. Entèvni El Shaddai, paske w se Bondye kapab, ou se Bondye konn fè wout, Père de gloire. Ou se Bondye, Père de gloire. Anyen pa enposib pou ou non, Pè. Nan sware sa, Père de gloire, e tout sa k kanpe devan nou aswè a, Père de gloire, pa otorite w, pa grandè w aswè a, Pè. Manifeste grandè w, mete n deyò, Pè. Mete pèp sa deyò, Père de gloire. Gen moun nan sitiyasyon li a, Senyè. Se ou k ka di yon mo, wi, Pè Sen. Se ou k ka pale pou li aswè a, Pè. Ke w pale pou legliz la, Senyè. Pale, Senyè, aswè a, pou lafwa an Kris, Senyè. Pale, Père de gloire, pou pastè Aldò, Senyè. Pale, El Shaddai, pou frè Jimèl, Père de gloire. Pale, Senyè, pou kò dyakona. Pale, Père de gloire, pou chak jèn gason, Senyè. Pale pou mizisyen yo, Pè. Paske lè w pale, Père de gloire, pa gen anyen k ka opoze w, non. Lè w pale, Père de gloire, pa gen anyen k ka kanpe devan aswè a, Pè. Pale, Senyè, pou Miss PDI, Père de gloire. Pale, Senyè, pou pè espirityèl, non. Pale aswè a, Père de gloire, pou chak fanmi aswè a, Pè. E chak fanmi, Senyè, ki nan enpas, Père de gloire. N ap mande w pase ak yo, n ap mande w ba yo gras El Shaddai, pou yo avanse nan tan, Pè. Pa kite tan bwè yo, non, Senyè. Nou pa dakò tan bwè n nan tan, Pè. N ap mande w manifeste grandè w, Senyè. Nan vi n nan tan. El Shaddai, nou vle wè glwa w nan tan. Nou vle sèvi w nan tan, Pè. Vle, Senyè, nou vle viv nan lanmou nan tan, Pè. Nou vle El Shaddai pou opere mirak nan vi nou nan tan, Père de gloire. Manifeste grandè w nan tan sa, Pè. N ap mande El Shaddai, pa kite n tonbe sou jijman dyab la non, Pè. Nou pa dakò El Shaddai pou n tonbe, Père de gloire, nan salte ènmi an, Pè. N ap mande w gras pou n avanse nan tan. Ban n gras pou n padone, Senyè. Ban n gras pou n viv nan lanmou, Père de gloire. Ban n gras El Shaddai pou n viv nan la communion fraternelle, Pè. Nan tan sa, Senyè, se yon tan frajil, Père de gloire. M ap mande w kenbe men nan, kenbe men legliz la, Père de gloire. Men chak depatman, kenbe men yo aswè a. Kenbe men El Shaddai. Chak sèvitè nan tan, kenbe men yo, Père de gloire, pou yo pa tonbe nan tan, Senyè. Ba yo gras pou yo avanse, Père de gloire. Ban n gras pou n kouri pou peche, Pè. Ban n gras El Shaddai pou n kouri pou salte, Père de gloire. Ban n gras El Shaddai pou n rayi, Père de gloire, le mal, Pè. Men pou n renmen, Senyè, prezans ou, pou n renmen fè volonte w, Pè. Pou n renmen El Shaddai, oh El Shaddai, pou n renmen pawòl ou, Pè. Pou n renmen, Senyè, fè volonte w nan tan. Ban n gras El Shaddai pou n sanble w nan tan, Pè. M vle sanble w nan tan, Père de gloire. M vle chak fanmi sanble w, Pè. M vle Miss Père de gloire. M vle lafwa an Kris sanble w nan tan, Pè. Ba w gras pou yo ka sanble w, Pè. Ba w gras El Shaddai pou yo ka sanble w nan tan, Pè. Paske El Shaddai, oh, nou, Père de gloire, volonte nou, Senyè, se pou n sanble w, Pè, pou n wè w dan laglwa, Senyè, e pou n viv pou ou, Pè Sen. Jèn gason, kenbe men yo, Père de gloire. Jèn fi, kenbe men yo nan tan, Pè. Pou peyi sa pa bwè, oh Senyè. Pou peyi sa pa fin ak vi yo, Père de gloire. Pou peyi sa, Senyè, pa gaspiye destine yo, Père de gloire. Paske Pòl ou di, Senyè, nan Ezayi, Senyè, et tous nos fils seront disciples de l'Éternel, Père de gloire. Nou pa dakò, Senyè, pou timoun yo, Senyè, pase mal. Nou pa dakò, El Shaddai, Jèn gason yo pase mal, Pè. Nou pa dakò El Shaddai, jèn fi yo pase mal, nou pa dakò, Pè de glwa. Nan sware sa, Pè sen, e tout vye zanmi yo fè, Pè de glwa, li pa diy a glorifye non, Pè. Tout zanmi k ap trennen nan salte, Pè de glwa. E aswè a, Senyè, nou retire yo sou wout yo, Pè. Nou retire yo sou wout destine yo, Pè de glwa. Nou chase yo nan vi yo aswè a. Nou detwi tout vye zanmi, Pè de glwa, k ap mennen yo nan salte, Pè de glwa. Nan tout vye zanmi El Shaddai, k ap lage yo nan deboch lachè, Pè de glwa. Nan sware sa, Senyè, nou ranvèse yo sou lavi yo, Pè de glwa. Ba yo gras pou fè volonte w, Pè fidèl. Manifeste grandè w nan vi nou nan tan pen. Ou se Bondye k konn fè mirak, Pè de glwa. Ou se Bondye k konn pase a mòn. Ou se Bondye k konn leve moun an dinite, Pè de glwa. Paske w di se nan pawòl ou, Pè. Ou di fimye, Pè de glwa. Reyèlman di Jan, Pè sen. De la poussière, il retire les peaux, Pè, pour les faire asseoir avec les grands de son peuple, Pè. Nan tan sa, Pè de glwa, leve tèt nou nan tan sa, Pè. Fè yo respekte n nan peyi sa, Pè de glwa. Fè yo respekte pèp ou nan peyi sa, Pè de glwa. Fè yo respekte pèp ou nan peyi sa, Pè de glwa. Fè yo respekte moun nan peyi sa, Pè de glwa. Fè yo respekte kretyen nan peyi sa, Pè de glwa. E etann favè w sou lavi nou, Pè. Ba nou gras pou n avanse nan tan, Pè. E menm nan tan El Shaddai, manifeste grandè w nan vi nou, Pè. Manifeste otorite w nan chak dosye nan tan sa, Pè. Pase ak nou nan tan sa, Pè de glwa. Beni n nan tan sa, Pè de glwa. Ba n gras pou n fè levanjil nan tan, Pè. Ba n krent ou nan tan sa, Pè. Ba n lespri w nan tan sa, Pè de glwa. Ba n sajès ou nan tan sa, Pè de glwa. Pou n ka konnen El Shaddai, kisa n dwe fè nan tan sa, Pè de glwa, pou fè w plezi, Pè. Men legliz antyèman, Pè de glwa, manifeste gras ou nan vi nou, Pè. Nou tanpri o non de Jezi, à lui soit la gloire, l'honneur au siècle des siècles. Amen. An nou di alelouya, glwa. Alelouya, glwa. Alelouya, glwa. Amèn. Bondye beni nou. Nou remèsye le Seigneur pou gras li, pou moman sa. E m kwè ke gen anpil moun ki ta la, men anpil difikilte, anpil okipasyon e preyokipasyon pèmèt yo pa ka la. E m ap fè w konnen tou, gen moun ki petèt ta kapab la, men nan konba espirityèl yo pran bal. Lapè Bondye avè w. Ou konnen depi w ap batay, w ap tire kou, fòk ou pran kou. Bondye beni w. Donk gen anpil moun ki petèt pa konnen kisa n ap di la. Lè w se kretyen, si w pa angaje w nan yon gè espirityèl, ènmi an ka fini avè w. Li ka fè w wè tout bagay prale byen pou ou epi e manje l ap manje w. Peu à peu, l ap fini avè w. Lapè Bondye avè w. Bondye beni nou. Donk tout moun dwe, ebyen, vijilan. Paske peu à peu, ebyen, ènmi an ap wonje w. L ap wonje w peu à peu, peu à peu, peu à peu. Donk lè w vin lakay Bondye, pa vin fè stil. Paske w konnen w gen yon ènmi achane. Bondye beni nou. Nou konnen nou gen yon ènmi achane. Menm jan Bondye pa janm dòmi an, ènmi achane sa ke nou gen ki se Satan, li pa janm dòmi non plis. Bondye beni nou. Nenpòt ti erè ke nou fè, l ap vide nou atè. Donk nou dwe fè menm jan avèk Ameriken. Lè w wè Ameriken ale nan gè, lè al nan batay, lè w wè yo gen sòlda yo ki tonbe sou tè etranje, y ap fè tout sa k depann de yo pou yo pa kite sòlda atè. Bondye beni w. E sa k fè w ap toujou wè, depi w wè gen gè, w ap toujou wè gon bann sèkèy, drapo ameriken kouvri yo, se sòlda ki tonbe, yo pa kite yo lakay ènmi. Bondye beni w. Donk lè w gon sòlda nan mitan w ki tonbe, se pa pye pou met sou li. Bondye beni w. Se pa krache pou krache sou sòlda. E sitou nou menm lè nwa. E m ap di sa, e lè nou gen sòlda ki tonbe, ebyen se kite nou kite yo nan men bandi. En, antanke kretyen, nou dwe fè l yon lòt fason. En, lè nou gen sòlda ki tonbe nan batay espirityèl la, se pa kite pou n kite l atè, se pa krache pou n krache sou li atè, se pa pye pou n pile l, en, se pa maspinen pou n maspinen l. Okontrè, se jenou nou pou nou pran. E gen anpil moun ki ta la aswè a, men ki pa kapab, ki anpeche. Yo anpeche swa pa aktivite travay, oubyen yon maladi kèlkonk, oubyen yon frap yo pran, men yo pa la. Ou menm si w la, pa vin fè chèlè lakay Bondye, tande. Paske w pa pi bon pase sa yo ki sou kabann lopital la. Bondye beni w, wi. E gen moun ki petèt ta kab vin la a, yon chen pase devan bekàn nan, l tonbe, sa w tande a, pye l kase. Hein? Si w la, se yon gras Senyè a fè w. Pa vin fè bwòdè. Ou chak jou sou motosiklèt, ou nan machin, ou pral travay agoch adwat, w ap kouri nan lari an, dèfwa ou travèse limyè wouj la san w pa atann. Donk si w la, se yon gras Senyè a fè w. M sonje yon lè, alò tou dènyèman la, nou t ap sòti, nou prale, nou ta prale Santiago, epi mwen nan machin nan avèk kèk lòt sèvitè, e kounye a nou pral, nou travèse yon limyè wouj nan Chacabuco a. Nou travèse limyè a nan samdi. Lè nou fin travèse limyè a, chofè a di, ah, Jackis, non, nou mouri, wi. Kè m kase, paske m wè limyè a, letan pou m di misye, limyè, misye fing, li travèse. Epi l frennen machin li, li di, Jackis, non, nou mouri, wi. Pou jan misye wè lanmò a, li wè l kri, paske nou pa t dwe travèse limyè a. Epi, misye rete, l fè yon ti frèt, m di, kalme w, kalme w, kalme w, frè m, kalme w. Ou konnen nan demen maten, bonè nan dimanch, gon aksidan k fèt anba menm limyè a. De machin kraze nèt. Lapè Bondye avè w. Hein, Bondye beni w. Letènèl retire nou nan sa. Hein? E sa k fè m p ap janm pa renmen Bondye, li di konsa, Dieu donne des hommes à ta place. Hein? Misye travèse limyè a, epi l di m, Jackis, non, nou mouri wi. Epi l kanpe, li kanpe pi devan. Epi m di, ou mèt kalme w, sèvitè, kalme w, kalme w, kalme w. Epi nan demen maten, bonè nan dimanch, m tande blaw! Pandan nou nan sèvis nan legliz la, nan Chacabuco anba menm limyè a, de machin rankontre, yo kraze, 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 kraze. Hein? Donk Bondye gran. Si w lakay Bondye, ou gen de pye w pou mache, ou gen de men w pou leve l anlè, se yon gras, se yon favè, se pa plis kòb ou bay Bondye. E dayè pou nou pa gen moun ki ka bay Bondye kòb. Bondye beni w wi. E gen moun ki konn paske l ka bay yon ti ofrann anplis ke yon lòt, li pa vle chita kot lòt la. Ah ah. Non, tankou moun yo di a, sa se yon egare. Hein? Hein? Ou pa vle chita bò kot lòt la paske w gen yon vès, paske ou gen yon gwo pafen. Se gras Senyè a fè nou wi. E pa bon nou pi bon pase sa yo ki nan lari a non. Hein? Yè swa pandan m nan sèvis nan lòt bò an, epi m gade m wè yon chilyen k ap antre, blip, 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 blip. M avanse sou misye, m avanse sou li, m mande sa w genyen? Li di, swaf dlo ap touye m, ban m yon ti dlo pou m bwè. Lè m gade tout kò l, se mak, fò ta di se moun ki pase nan lagè. Hein? Fò ta di se moun ki pase nan lagè, tout kò l se mak, agoch, adwat. M oblije bay misye, m pran yon vè, m bay misye dlo a, epi m di misye, w ap bwè ankò? Misye di, wi, m ap bwè. M ba l ankò. Epi misye di, mèsi anpil, ou sove m. Bon, m pa konnen si se pa kouri yo kouri dèyè l tou. Ou konprann? Tout sa ladan l. Jan m wè misye vin sou mwen tou cho, tou swe, tou bouke a, m pa konn si se pa kouri yo kouri dèyè l. Li mande m yon ti dlo epi m ba l dlo a. Men tout kò l se mak. Fò ta di moun ki pase lagè 14. Ou konprann? Donk ou menm si w la, se yon gras, tande, se yon favè. Se yon favè. Nou pral remèt avèk notre bien-aimé frè nou, frè Rolando. Li pral fè anons yo pou nou epi aprè sa nou pral chante chan moman an epi pou nou kapab ranmase ofrann yo. Tout moun, nou dwe vini avèk ofrann. Gon kretyen gon defo nan yo. Yo toujou lè yo vin legliz la pou y ap triye ti kòb ki pi piti pou yo bay. Depi lakay ou, ou dwe planifye konbyen ou pral bay nan lèv Bondye a. Bondye beni w wi. Paske ou wè limyè sa ak limyè, m pa konnen, nou gen inverter? Nou gen kouran prive? M pa kwè legliz la ko gen kouran prive. Menm dlo wè w ap flòch la, w ap flòch pipi. E moun yo, lè w wè yo vin legliz yo pipi plis. Epi yo bay ofrand mwens. Lè konsa bil yo vini men wotè, silvouplè bay ofrand yo paske se sa k ap pèmèt ke ebyen akseswa legliz la yo fonksyone. Dakò? Bondye beni nou frè Rolando. Alléluia. Et nous allons écouter les annonces à la gloire de Dieu. Et pour demain, Dieu voulant, n ap genyen moun k ap dirije pou nou, se notre frère et Cécile Pierre, epi prière d'ouverture a fèt pa frè Alexis. Epi lektè nou demen, si Dieu veut, se Prosler. Priyè entèsesyon, pastè Gileste, mesaj e Jack Jean Donald, epi priyè e benediksyon, frè Dieu veut, à la gloire de Dieu. Merci. Ke Bondye beni w. Amen. Donk nou pa konnen kòman nou konn fè ofrann isit lan, men nenpòt fason an, tout moun nou dwe vin kontribye pou nou pèmèt ke lèv la li avanse. Donk m te di nou pral chante chan moman an, petèt gen moun k ap di ki chan ki chan moman an? Men m kwè w konnen l deja. Ou se Bondye maten, Bondye a midi, ou se Bondye aswè, Bondye pou tout. Kote mizisyen yo? Kote mizisyen yo? Nou pral moute ti kantik sa a. Hein, yon gwo bout kantik wi li ye. Men ou wè m di ti kantik se yon fason de pale. Bondye beni w. Si w pa t gen Bondye maten, Bondye aswè a, Bondye a midi, ou te ka pase mal deja. Ann nou kanpe, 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 ann nou kanpe pou nou moute im sa devan Bondye. Amèn, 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 amèn. Ann nou kanpe, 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 ann nou kanpe. Ou se Bondye maten, Bondye a midi. Ou se Bondye aswè, Bondye pou toutan. Ou se Bondye maten. Bondye a midi. Ou se Bondye aswè, Bondye pou toutan. Ou se Bondye maten, Bondye a midi. Ou se Bondye aswè, Bondye pou toutan. Ou se Bondye maten, Bondye a midi. Ou se Bondye aswè, Bondye pou toutan. Ou se Bondye aswè, Bondye pou toutan. Ou se Bondye aswè, Bondye pou toutan. Bondye beni legliz la. Konbyen moun ki kwè ke li gon Bondye maten, on Bondye a midi, on Bondye aswè, yon Bondye pou tout lavi l? Ann nou di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Mwen renmen w Jezi. Amèn. Mèsi, ou kapab chita. E mande nou padon, m pral pase yon ti anons la ki trè enpòtan. M konnen gen anpil moun ki pa fonksyone avèk rezo sosyal e m swete ke sa pa deranje w. Men m ap fè w konnen tou, anpil fwa, gen de aplikasyon lè yo vini sou rezo sosyal yo, lè nou menm ki kretyen nou pa itilize yo, ebyen moun k ap itilize l yo mal yo, se nou menm ki ba yo, ebyen, legen pou yo itilize l mal. Bondye beni w. E m sonje lè Facebook te fèk parèt, gon bann lidè ki t ap di bagay dyab, bagay dyab. En timoun yo nan Facebook, yo bat yo. Yo bat yo. Nou kite dyab itilize Facebook pou gaspiye timoun nou yo. Bondye beni w wi. Nou kite dyab itilize YouTube. Nou kite le dyab itilize TikTok pou fini avèk vi timoun nou yo. E tandiske si nou menm kretyen nou te itilize menm aplikasyon sa yo pou n preche levanjil, kote w pa ka rive a, mesaj ou a t ap rive pou ou. Bondye beni w. Mesaj ou a t ap rive pou ou. Nou gen yon konpatriyòt nou ki an Afrik. M te mande nou padon wi. Nou pral remèt avèk mesaj. Nou gen yon konpatriyòt nou ki an Afrik k al reprezante Ayiti. Donk se yon ti jèn de 19 an. E petèt ou menm ki sou rezo a ou kapab wè li. E li mande sipò nou. Nou menm Ayisyen, nou se yon pèp ki trè kolaboran, nou fò nan sa. Nou renmen kolabore. Gen anpil moun ki kolabore pou detwi moun. Men konsa tou nou konnen gen moun ki kolabore pou ede moun avanse tou. Bondye beni w. Donk nou gen yon ti jèn, yon ti jèn enfliyansez k al reprezante Ayiti, li se Ariana. Ok, donk li soti Ayiti, l al nan yon konkou an Afrik. Li pa ale nan konkou a pou tèt li, li pa al chache views, ni li pa al chache abone paske li gen plis kantite abone ke kantite Ayisyen k ap viv. Paske gen yon ti Afrikèn ki di l konsa, konbyen moun Ayiti genyen kòm abitan? Epi li reponn, li di, bon, yo konte 12 milyon abitan. Epi l di l konsa, men kòman fè ou menm ou gen 13 milyon abone? Bondye beni w wi. Li di kòman ou fè gen 13 milyon abone tandiske peyi w gen 12 milyon abitan? Se yon bagay ekstraòdinè. E li bezwen sipò nou. Gen yon videyo ke yo lage sou YouTube. Videyo sa a, w ap antre nan chanèl ki rele NBCO, e pa sa? NBCO TV, w ap chache videyo pa Ariana, w ap tande l ap pale de Ayiti. Epi w ap gade videyo a nèt, w ap kòmante, epi w ap pataje l. E videyo sa ap fè 10 jou. Depi l genyen l, y ap ba l yon iPhone 17. Ok. E tout lòt konkou li deja gen deja yo, l ap konpile yo, l ap konpile yo pou l rantre avèk yon twofe Ayiti. Bondye beni nou. E youn nan bagay ke m ap mande w pandan ke w pral sipòte l nan lajan w, nan kontribisyon ke w ap ba li, ede l priye tou paske lòm nan mechan anpil. Bondye beni w. E pou sa k ap fèt dèyè a la o Togo, nan kesyon challenge sa a, tout moun e kòmkwa yo bliye tèt yo, si yo te vin reprezante peyi pa yo, y ap sipòte Ayiti. E nou konnen kòman pèp la, kòman lòm nan li kriminèl, li mechan. Yo ka wè l ap fè twòp, twòp eksplwa, epi sa w tande a yo detwi l. Donk, tankou m di w lan, li pa al reprezante tèt li ni fanmi l, men l al reprezante Ayiti. Bondye beni w. E li gen yon bèl pwojè, oke, pou timoun yo, timoun ki demini yo, li gen yon bèl pwojè pou lajenès. E l al dèyè yon twofe ki se anviwon 15 milyon e CFA, m pa konnen kòman yo rele lajan an, oke, kòb sa a se pou l vin bay yon jèn ki prezante yon pwojè pi byen elabore pou Ayiti. Se pa pou li li menm, men se pito yon kòb y ap ba li pou l bay avèk yon jèn swa ki met tèt li ansanm avèk kèk lòt pou yo fè yon pwojè ki kapab kouvri tout peyi a. Ok, donk nou kwè ke sa se yon bèl bagay ke l ye. Nou gen yon bann Ayisyèn, yon bann ti Ayisyen, yon bann timoun sou rezo a k ap bay kò yo toutouni sou rezo a, e k ap fè yon bann vye bagay sou rezo a. Donk, lè nou resi jwenn youn ki kapab reprezante nou digneman, ann sipòte l. Paske chak fwa nou kite bon bagay yo pou nou ta fè yo, ebyen moun ki pral fè yo a l ap fè yo mal nan plas nou. Bondye beni nou. Alò, kòm mwen te mande legliz la eskiz pou m fè anons lan pase, e se pa yon anons ki konsène m, se pa yon anons ki konsène legliz Miss PDI, men se yon anons ki konsène la nasyon ayisyèn. Bondye beni nou. Donk, se trè enpòtan. Nou pral remèt avèk mesaj pawòl Bondye. E tankou m te di w okòmansman, gen anpil moun ki ta la, men vi avèk nou gen revèy paskal nan legliz lan, e moun yo nan revèy, epi gen anpil moun tou ki pa San Felipe menm, paske yo al travay. Nou konnen peryòd la se yon peryòd pakin ke l ye, se sa k fè w wè se nou ti kras sa ki la. Men san kwa sa, nou t ap gen yon bèl efektif. Men nou kwè tou, pawòl Bondye di l pa konte sou kantite a, men se kalite kè ki vin jwenn li an. Bondye beni nou. Nou pral ebyen remèt avèk notre bien-aimé frè nou ke ou konn abitye tande deja. Men an nou priye le Seigneur pou ke li kapab louvri ebyen des cœurs e l kapab bay des révélations nouvelles pa rapò ak pawòl ke ou te deja tande. Céleste Père en Jésus-Christ notre Dieu Tout-Puissant, Papa nou ki pi wo nan syèl yo, nou enkline nou devan majeste beni w pou nou di w mèsi. Mèsi pou gras ou, mèsi pou favè w, mèsi pou mizèrikòd enfini w. Mèsi paske w pèmèt nou, Pè de glwa, te nan prezans ou, nou t ap beni non w, nou t ap ebyen chante, nou t ap ebyen wi priye w. Men kounye a nou pral tande pawòl ou ki pral nouri kè nou. Nou pral tande pawòl ou, Pè de glwa, ki pral geri nanm nou. Nou pral tande pawòl ou, chè Senyè Dye, k ap kapab ban nou espwa de landemen, paske ou se mèt nou, ou se Senyè nou. E n ap mande w tanpri, silvouplè, Pè de glwa, pa lese sèvitè w pou kont li, paske w konnen yon sòlda ki pa gen zam pa ka batay, men ba l de revelasyon nouvèl, Pè de glwa, ba li de manyè eksepsyonèl pou ke l kapab ebyen preche pawòl ou. Donk se pa glwa tèt li l pral fè, men l pral fè lwanj pou ou nan predikasyon pawòl ou. Ede nou, Pè de glwa, chak kè ki vini abati, chak kè ki vini brize, kontri, boulvèse. Petèt kapab gen nan nou ki te resevwa yon move malonèt nan mitan jounen an. Yon move nouvèl vini retire espwa nou. Men rekonekte nou ankò avè w, Pè. Pèmèt ke pawòl sa kapab tonbe nan de bòn tè, afen ke li kapab pote fwi. E nou va aplike li, chè Senyè Dye, e li va rete nan kè nou. Lè moman difisil yo va vini, nou va repase yo pou n sonje ke nou gon gwo Bondye, yon Bondye ki pa janm dòmi. Donk se kri kè nou, chè Senyè Dye Toupwisan, resevwa nou silvouplè, nou peche. Men nou konnen nan mizèrikòd ou, nan gras ou, nan bonte enfini ou, w ap fè l pou nou jan ou vle l la, men pa jan nou vle l la. Au nom de Jésus, nous t'en prions, à lui seul soit la gloire, puissance, l'honneur dans tous les siècles des siècles. Amen. Bondye beni nou. Nou pral resevwa notre bien-aimé, predikatè nou, pwofèt nou. Se li menm ki gen opòtinite aswè a pou vin preche pawòl Bondye. Ke Bondye beni w, frè m. Gras Bondye avè w. Bondye beni nou. Bondye beni w. Leve men w avè m, di mèsi Senyè. Di Jezi m renmen w. Jezi m renmen w. Jezi m renmen w. Bay moun bò kote w la yon pwanye de men, di l kòman l ye. Lapè Bondye avèk nou. E avan nou antre nan mesaj, nou gen prezidan dòm nan ki ansanm avèk nou, nou gen onè pou nou prezante li. Prezidan Atis. Bondye beni nou. An nou di mèsi Senyè. Ala ou gran Senyè. Nou di Bondye mèsi pou gras li nan lavi nou. Nou beni non le Senyè. Si sèkèy pa antre lakay mwen avèk ou, pa paske nou te bon vre. Tantativ yo fèt anpil pou nou ta gen kòd nan ren nou. E nan yon ti kras tan ankò la, n a pral antre nan katriyèm mwa nan ane a. Sa se yon favè. Nou di Bondye mèsi pou gras li. Nou konnen m deja, mwen se frè Atis, anpil moun konnen m sou non sa, men non an se frè Berthonido Atis. E se yon plezi, mwen lakay mwen. Mwen lakay mwen, la se kay mwen li ye. Nou kontan, nou di Bondye mèsi. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Bondye beni w. Bondye beni w. Nan kisa n ye? Nan kisa n ye? Ok. Se byen sa. Nan kisa n ye? Sa tèm revèy la di? Kòman? Le temps de Dieu. Galat chapitre 4, n ap li yon sèl vèsè ki se vèsè 4 la. Li di, mais lorsque le temps ont été accompli, Dieu envoyé son Fils, né d'une femme, né sous la loi. Parole du Seigneur. Lapè Bondye avèk nou. Sa tèm lan di? Le temps de Dieu. Dieu akòde opòtinite nou tande, jodi a m kwè se twazyèm sware sou tèm sa, le temps de Dieu. Men m beni non Bondye d'une façon spéciale pandan komite a, dòm lan te dakò met tèt yo ansanm, epi Lespri de Dye oryante yo, li di yo, ann tire sijè sa nan Galat 4 la, ki di le temps de Dieu. Lapè Bondye avè w. M santi si m ta preche jodi a, m pa ta dakò se legliz pou m ta kòmanse avèk tèm nan anvan, ki se le temps de Dieu. M ta oblije ale nan lari a, m al chache payen, m ap pale avè yo pou m di yo men tan de Dieu. M santi tan an li rive sou nou, paske legliz deja ajou, moun ki legliz k ap pran sentsèn, ki dakò antanke manm legliz, ki repanti, ki konvèti, yo deja ajou. Enben, ban m ale deyò pito. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Men se, elas, anndan nou, nan menm tan, gen bagay ki pa ale byen. Mèt levanjil la dakò, l di, ann m pale de tèm sa pito, èske tan sa li pa tan Bondye? Sa fè m santi nan tan mèt la gen bagay li fè ki make lòm. E nan tan pa l la, kisa li akòde? Nan tan pa l la, li di, c'est le temps mettre votre foi en action et vous approcher de la croix du Christ. Il y aura le pardon, le salut, l'amour de Dieu, la réconciliation, la guérison, la victoire, la résurrection. Sa fè m santi non sèlman tan pa l la, epòk lalwa, gen yon fason nèg yo fonksyone. E au cours de la route, sa k fè baz la, m santi mèt levanjil la, li gen yon tan l bay lòm menm. Nan Jenèz premye a, nan vèsè 27 la, pandan li reflechi, l di, gen yon fason m wè sa prale, lè l fin fè latè, epi l di, bon, si m kreye tout bagay sou latè, anben l di, sa m ap fè ankò? Li di, faisons l'homme à notre image. Li di, m pa gen pwoblèm non, piske tout sa m fin fè sou latè, anben, mwen pral kreye lòm, e lòm gen pou l domine sou tout bagay ki sou latè. E pandan l fin met lòm, li kreye lòm sou latè, epi l mete l nan jaden an. E pandan l met lòm nan jaden, li met yon prensip devan lòm. Li di lòm, se tan w pou w dirije. Men m ta renmen w dirije byen. Lapè Bondye avè w. Men pandan l met lòm pou dirije, epi lòm menm nan feblès li, lòm fè afè pa l. Men piske ou konnen depi gen lwa, ap gen jijman, depi gen jijman, ap gen santans. Enben, lwa ke l te pase nan jaden an, li di lòm, m ba w dwa sou tout bagay, men gen yon ab ki defandi a manje. Le jou ou manje l, men sa k ap rive w. Lòm ap konn gou lanmò. Men pandan l fin di lòm sa, epi nan Jenèz 3, lòm pral manje ab la, epi lòm prale. E pandan lòm fin manje ab, lòm al kache, lòm pèdi laprezans, Lòm pèdi dwa ke l te genyen kòm jesyon, ke sa ke Dye te ba li pou l te jere, lòm pa jere l byen. Epi, men lòm tande la vwa de Dye. Dye rele lòm, kote w? Lòm di, m tande vwa w, men m kache. Sa k fè w kache? Sa m te ba w jere a, w pa jere l byen. Lòm di, wi, mèt, m pa jere l byen non. M manje l, ab ke k defandi a manje a. Lapè Bondye avè w. M vin santi se pandan tan sa fin fèt, epi si Dye fin pale ak mesye yo, anben, lòm bay yon agiman, fanm nan bay yon agiman, epi sèpan an bay yon agiman. Lè l fin jije mesye dam yo nan jaden an, epi li mete lòm deyò. Lè lòm fin deyò nan jaden, lòm pèdi dwa pou l te dirije. Epi, piske l met lòm deyò, epi l di, kisa m ka fè? Ki preparasyon m ka fè ankò pou m ramne lòm ankò, pou m rekonsilye lòm avè m ankò? Fòk gon sakrifis, fòk gon san k vèse. Lapè Bondye avè w. E pou san sa vèse, nan Jenèz 3, 16 la, li di konsa, car Dieu a tant aimé le monde et qu'il a donné son Fils unique, afin quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Li vini avèk pitit la pou l akòde sali. Lapè Bondye avè w. Piske nan tan pa lòm, lòm jere jan l vle, lòm aji jan l vle, men nan tan pa l la l vini kòm liberatè, li pot sali bay lòm. E lè l pot sali bay lòm, e kòman lòm konsevwa sali? Avè m santi nan menm epòk li pot sali a, lòm ap fè demach pou yo kraze sali, paske yo fin kraze l nan jaden Edenn, yo fin gaspiye l. E dezyèm ab ki vini pou l restore lòm, pou l mete lòm kominyon avèk Dye ankò, epi y ap fè estrateji pou yo kraze alyans sa. Amen. Ewòd tande gon Mesi k vini, gon liberatè k vini, gon moun ki vin rachte lòm nan peche, paske lòm pa ka kenbe ankò sekous la, pa rapò de tout moun Dye pran sou latè, o kou de la wout, yo pote l kou. O kou de la wout, yo pa kòmanse pou yo fini vè destine yo, Dye oblije fè yon lòt pwogram. Lapè Bondye avè w. Avè m santi chita la aswè a, gon pwogram ki te fèt. E pwogram sa, nou nan tan an. Lapè Bondye avè w. E tan sa, li se tan moun ye. Avè m santi sou tan pa nèg yo, lalwa, te gen lè souveren sakrifikatè, te gen lè sakrifikatè, te gen skrib. Te gen jwif, te gen yon pakèt sadiseyen. Anben, kounye a la menm, nèg yo te fè sa yo vle. E se menm sa ke m vin konprann nan tan pa mèt la, woulib ke l te bay nan tan pa mesye yo, nan tan pa l la, l pa bay menm woulib la. Sa k fè sa? Li gen yon fason l pral trete legliz. Avè m santi jan ou te wè gen souveren sakrifikatè jiskasèprezan, gen yon pakèt nèg ki t ap dirije. Enben, nan epòk pa l la tou, gen nèg k ap vini. E nan Jan 3, 16, jan m te di, li di, car Dieu a tant aimé le monde et qu'il a donné son Fils unique. E nan Ezayi, nan Ezayi 9, vèsè 5, li di konsa, car un enfant nous est né, un fils nous est donné, et la domination reposera sur son épaule. On l'appellera admirable, consoler, Dieu puissant, Père éternel, Prince de la paix. M vin santi pandan Ezayi di men Mesi a parèt sou nou. Amen. Piske l vini, Ewòd ap fè estrateji pou l elimine l. Malgre tout demach Ewòd fè, men sa pa kont, piske gon planifikasyon k fèt devan letwòn, Dye p ap kite Mesi a gaspiye jan yo te gaspiye nan jaden Edenn. Lapè Bondye avè w. Amen. Kounye a la menm, piske planifikasyon sa vin fèt, nan tan Mèt la vin vini kounye a la menm, e m vin konprann yon bagay, ou wè tan sa, pandan li te tan pandan li se tan Bondye, epi lòm ap bat pou yo itilize menm tan sa pou yo fè bagay pa yo. E ou wè legliz de nos jours pa manke pastè, pa manke pwofèt, pa manke predikatè, pa manke moun ki di yo se moun Bondye, pa manke moun ki gen onksyon, pa manke moun ki gen gras, men manke moun ki gen relasyon ak Bondye. Lapè Bondye avè w. E pandansetan, m santi si w ap gade sou tan sa, gen anpil moun k ap jene, men yo pa gen la crainte de Dieu. Gen anpil moun k ap pot pwofesi, men ki san la crainte de Dieu. Gen anpil moun ki kenbe mikwo, men san la crainte de Dieu. Avè m santi minim moun k ap avanse a, li pa anpil. E piske l pa anpil, tan an frajil, amen, mèt levanjil la kanpe. E sa fè nan Esdras 10 la, nan vèsè 13, li di konsa, wè tan, li make lapli. Piske tan an make lapli, li di pa posib pou n deyò. Avè m santi li pa pale sèlman ak moun ki payen, men l ap pale ak moun ki legliz. Antanke mizisyen, tout aksyon ke w poze, Dye pral jije w. Antanke adoratè, adoratris, antanke moun ki devan, k ap mennen, tout aksyon w poze, moun pa wè w, men se m di w, gon kamera k ap fikse je sou ou, paske se nan tan l li ye. Lapè Bondye avè w. Piske l nan tan l, a pli fòt rezon, epi l di, bon, piske tan pa l la se pou li, gen aksyon ou ka poze, jodi a li pa di w anyen, men demen l ap kwaze avè w kanmenm, paske tan e tan l ye, l ap domine e l ap renye pou toutan. Ou pa wè kounye a l minim moun ki gen prezans Bondye anndan l, li minim pou wè l devan. Nèg yo fon konplo menm. Lapè Bondye avè w. Ou wè radòtè plis sou moun ke moun ki dakò kote sou Bondye. Lapè Bondye avè w. Yo ka fonksyone an ekip, yo fonksyone an klan. Men mèt levanjil la menm li pa fonksyone konsa. Lè l vini, piske se tan pa l la li ye. E sa fè Ezayi ap di nan Ezayi 53, yo di w li pa gen bote pou l atire moun, men yon sèl bagay, menm lè l sanble ak yon anyo y ap mennen a la boucheri, men konsekans ke l genyen, valè a, valè mèt la genyen, li vin sove limanite, e peche lòm nan, li pran l, li mete l sou do l. Lapè Bondye avè w. E paske l mete l sou do l, li pa mete l sou do l pou mete, men li mete l sou do l pou jije lòm. Lapè Bondye avè w. Bondye beni w. Le temps de Dieu. Tan an se tan Bondye li ye. Menm lè w tande sa k ap fèt, tan an e tan Bondye li ye. E youn nan bagay ki bay pwoblèm de nos jours, w ap gade plis ke wè tan an, li anonse yon bagay. M pa konn si an pwovens, nou konn wè gen kote moun nan ale, souvan espas sa a, swa 7 è oubyen 8 è, oubyen nan 11 è diswa, epi kote yo konn moun sa rete e kote l vini an, swa granmoun nan lakou sa di l alè ending sa ou pran lari, alè ending sa ou deyò, e konnen l konn jan tan an ye deyò a, kòman w fè ou pran lari? Lapè Bondye avè w. Anben si tan an ending w ap pran lari konsa, gen bagay ki ka frape w mal. Avè m santi pandan tan ending, menm lè w legliz ou fè sa w vle, ou wè yo pa di w anyen, men gon kote k pral rive, Gras la p ap ka kouvri w pou toutan. Lapè Bondye avè w. Paske nan tan pa l la, li p ap bere w pou toutan, li p ap sipòte w pou toutan. Menm lè sa w fè l pa di w anyen, men pi devan li pral kwaze avè w. Ou mèt chante jodi a, li pa di w anyen. Ou mèt adore jodi a, li pa di w anyen. Ou mèt preche jodi a, li pa di w anyen. Ou mèt pale lang jodi, li pa di w anyen. Men gon kafou l ap kwaze avè w. Lè l kwaze avè w, y ap demaske w kanmenm. Lapè Bondye avè w. Paske tan an se tan l li ye. E tan li ye. E ou pral kouvri yon bagay ki se tan mèt la. Bagay la bay pwoblèm. Se yon bagay m ap poze, m ap poze tèt mwen kesyon, comment se fait-il pou se konsa l prale? Lè w ap gade si nèg, si gon de, si gon pwoblèm la k ap tele, w ap wè majorite atis ayisyen n gen la, depi w wè yo nan pwoblèm youn ak lòt, e sou rezo a yo diskite l. E ou konprann? Len ap joure lòt, len ap pale lòt mal, len ap voye toya sou lòt. Pandansetan, pandan l ap avanse, li kite etap payen an, li antre legliz. Moun nan, nèg la gen pwoblèm ak moun nan, li pa kwaze l, li p ap di l anyen. L ap tann lè mikwo a nan men l la reponn li. Lapè Bondye avè w. Bagay pou l ta jwenn nan Bib la pou l pale, l oblije ap chache grenn pawòl moun ba l. Men sa yo te di w de entèl, l oblije l ap tann privilèj pou l kenbe mikwo a pou l pale. Avè m santi si se tan Bondye l ye, pandan se tan Bondye a, e sa k fè m santi l nan tan an. Si l pa t nan tan an, li t ap dakò tout bagay ale jan yo vle. Li t ap wè bagay prale byen. Men piske l nan tan an, e kounye a w pral etone, w pral di, o, e konsa sè entèl te ye, o, e konsa frè entèl te ye, e pa fòt li non, piske l nan tan Bondye, l ap demaske nèg. Lapè Bondye avè w wi. L ap demaske moun paske li nan tan l li ye. E lè l nan tan l lan, ou pa bezwen pè. Gen bagay l ap fè. E sa fè nan Eklezyas 12 la, vèsè premye, li di, Jeune homme, réjouis-toi dans ta jeunesse, livre ton cœur à la joie pendant les jours de ta jeunesse. Men, sache que, m vin konprann yon bagay. Li di m pa gen pwoblèm avè w. Ou fè sa w vle pandan w legliz. Ou fè sa w vle pandan w ap fonksyone nan yon monn. La ou legliz, la ou konvèti, Maten ou konvèti, aprèmidi ou chite. Jodi dimanch lan ou legliz, men lendi ou pral nan travay la ou chite. Ap fè sa, paske antouraj la, si m ale a Bib la anba jaden sa, m p ap ka travay jan pou m travay. Si m ale a konvèsyon sa, si m ale ak Bondye sa anba jaden an, m p ap travay jan pou m travay, m ap met Bondye a lakay pou m al fè kòb la anba jaden an, m ap konpòte m menm jan tout moun konpòte yo, paske si m konpòte m antanke moun Bondye, m p ap fè kòb. Lapè Bondye avè w. Ou wè pwoblèm ki vin gen kounya? E sa fè si w ta renmen, m ta renmen w bon maten, nou di n pral evanjelize anba jaden. Ou wè konbyen moun k ap ka dakò pou l santi l fyè pou l ap pale, ap di a ou konn mèt la ap vini? Lapè Bondye avè w. Ou konn mèt la ap vini? Li pa fasil non. Li pa fasil non. Yon kòlèg travay. E pa di m di n pa ka gen pwoblèm non. Men nou ka gen pwoblèm wi, men se kòman w jere pwoblèm yo. Lapè Bondye avè w. Nou ka toujou nan kont, men se kòman n jere kont yo. Nou ka toujou nan bouch pa gou, paske menm madanm k avè w la, w ap kouche sou menm kabann avè l la, nou konn gen pwoblèm, men gon fason n jere l. Si w ka jere lakay la, men gon fason tou ou ka jere zanmi nan travay la. Lapè Bondye avè w. Paske w se limyè, piske w se limyè, piske w se nan tan pa w lè w ye, lè w nan tan pa w la, li menm li pa nan tan pa l la, fò l wè diferans lan. Lapè Bondye avè w wi. Fò w wè diferans lan, paske nou nan tan. E lè w nan tan w lan, gen bagay w ap viv, gen bagay w ap wè k ap epate w. Men piske le souveren li akòde pitit la, piske Jezi vini kòm le Mesi, Jezi vini kòm le souveren sakrifikatè, men pandan l vini an, kisa l vin fè? Li vin akòde lòm sali. E piske l akòde lòm sali, lòm pa ka rete konsa. Paske kisa k vin fèt? Lanmou de Dye pou lòm. Amen. Lanmou an, lanmou an, li vin chache lòm. Ou pa wè tan mèt la gen avè w, l ap pran pasyans. Bon, ou te kanpe l di, li pa t vin kòm moun k ap kondane moun. Epi l pran pasyans avè m. Jouk yon jou, m oblije wè limyè. E piske w fin wè limyè, moun ki bò kote w la poko wè limyè, kòman w trete l? Lapè Bondye avè w. Piske Labib di konsa, la parole de Dieu dit, pa gen rapò antre tenèb avèk limyè. Men si pa gen rapò, men kòman w klere l? Si pa gen rapò, ou pa ka klere l, gen rapò. E pou pa gen rapò, fòk ou ka klere l. Men si w pa ka klere l, gen rapò. Lapè Bondye avè w. Ebyen, piske plan Mèt la pou limanite, se restore l, se rekonsilye lòm avèk Papa a. Amen, l dakò pot tèt li. Menm lè l sou lakwa, malgre tout sa yo di l, li dakò. Avèk yon otè k kanpe l di fè levanjil, li pa yon bagay fasil. Men ak lapriyè, kanmenm m ap venkè. Lapè Bondye avè w. Fè levanjil pa yon bagay ki osi fasil. E sa fè pandan gon otè k kanpe l di konsa, la voix du Seigneur m'appelle. Prends ta croix et viens suis moi. Je réponds, Sauveur fidèle. L ap di, me voici, je suis à toi. Epi misye ale pi devan pou di, jusqu'au bout, je vais te suivre. Dans les bons, les mauvais jours. À toi pour mourir et vivre. À toi, Jésus, pour toujours. Epi misye fin bay tout pawòl sa, epi gon kafou, mèt la kwaze avèk misye pou l wè èske sa l di a se vrè. Li di konsa, il faut quitter ce qu'on aime, savoir être mal jugé. Li di, endurer les jeux même du monde être méprisé. Lapè Bondye avè w. Paske gon kote ou ka rive la, m ap dakò m fè levanjil la, men èske ou dakò? Pandan w vin dakò swiv levanjil la, èske ou dakò swiv prensip ki gen ladan l yo? Lapè Bondye avè w. Fè levanjil la se youn, men swiv prensip ladan l lan se yon lòt. Ah, w ap wè gen bèl bagay la, w ap wè di, ah, n ap tande dyak entèl. Se son fyète antanke dyak. Lapè Bondye avè w. Men èske w dakò antanke dyak pou w jwe wòl dyak la vre? Ah, pwofèt la, li pale lang, li se pwofèt. Ah, pwofèt la, epi li santi son kontantman lè yo rele l pwofèt, men li pa konnen kisa k angaje ak pwofèt la menm. Ah, èske l sèlman pwofèt legliz la, men nan jaden l pa pwofèt? Lapè Bondye avè w. Èske l sèlman dakò l di se moun Bondye legliz, men deyò l pa anyen? Lapè Bondye avè w. Paske m di w tan an, li pa manke moun k ap lapriyè, nèg ap fè 40, nèg ap fè 60, nèg se apot, nèg evanjelis. Men moun ki kole sou Bondye a, li minim wi, lapè Bondye avè w. Li minim wi. Reyaksyon ou pral wè, èske moun nan vre? Paske youn nan bagay ke m vin konprann, Dye pran 3 zan l ap fòme Pyè. Men pandan l ap fòme Pyè, tout pale l pale a Pyè. Men piske Pyè pa konnen si li nan tan mèt la, pandan Jezi ap pale avèk Pyè, epi yo vin arete, yo vin arete mèt la, men Pyè gen 3 zan avèk mèt la, Pyè gon koulin bò kòt li ki pa janm sòti. E mèt la pral wè misye mete l deyò. E lè yo arete Jezi, epi Pyè rale kouto, epi l koupe zòrèy la. Mèt la di non, frè m. La menm jan ankò. Nan tan sa a, gon bagay m pral fè avè w. E mwen son toro, toro. La menm jan ankò. Wout levanjil sa m pral avè w la, e mwen son toro. Li di mete epe a nan fouwo l, paske moun ki tiye pa lepe, l ap mouri pa lepe. La menm jan ankò. Epi l transmèt lèt la. E paske lè mèt la fin anlve, epi mèt la vini. Lè l vini, Pyè pa wè. Pyè pa konn si se li. Epi l di Pyè, Pyè, l ap pale a Pyè. Li di, Pyè, èske w renmen m? Pyè di, Mèt, wi. Ou konn tout bagay. Afè m santi yon bagay. Pyè konnen sètènman. Li pa konn tèt li, men se Mèt la k konnen l. Piske moun ki konnen l lan ka ranje l. Paske Bondye nan tan l, li ka chanje moun li vle. La menm jan avè w. Pandan l nan tan pa l la, pandan l nan tan l, bat pou sezi okazyon pou w nan tan pa w la tou. Paske depi w nan tan Bondye a, w ap nan tan pa w la tou. Paske kote Pyè rive, Pyè di, Mèt la, n ap konstwi twa ti kay. Premye kay n ap konstwi a, n ap konstwi l pou Eli, n ap konstwi youn pou Moyiz, n ap konstwi youn pou ou. Sa fè l pa di youn pou tèt li, paske l konnen depi Bondye a, depi se pou Jezi yo konstwi, piske l ak Jezi a, l ap patisipe tou. La menm jan avè w, depi w kole sou moun Bondye, ou patisipe nan gras ke l pote. La menm jan avè w. Paske youn nan bagay ke m vin konprann, lè ke ou nan tan ou, tout sa k fèt, Li gen kapasite pou l mennen w vè reyisit. Paske Eli, homme de Dieu, Eli, Eli antanke pwofèt, pandan Eli pwal anlve, epi Eli kwaze avèk Elize, epi l voye manto a ba li. Elize pwal swiv Eli, Elize pwal kite 12 pè de bèt kòm yon labourè, epi pou l swiv Eli ki pa gen anyen nan men l. E pandan Eli, o depi de tout pakou Eli pase nan vi li, o depi de tout gras Eli genyen, e pandan Eli ap fin ap parèt sou Jouden an, li fin travèse, yo di gen 50 òm de lalak, 50 pwofèt ki kanpe vizavi de Jouden an. Yo pa kanpe pou yo pot Elize sekou, men yo gade pou wè kòman Elize ap fini mal, paske mèt la t gen gras la, e avè l li kole, men si mèt la anlve, kote Eli gad, Elize gad. Enben, pandan Elize kole avèk Eli, piske yo di, Lè w kole a yon homme de Dieu, menm lè homme de Dieu a aplike la loi de la répétition, men ou menm ou ka aplike la loi de la collectivité. Si m di la loi de la répétition, ou ka jene plis pase m, men m kole sou ou, gen bagay m pa bezwen fè nonb de tan de priye menm jan avè w, m pa renmen menm lè m pa fè nonb de tan de jene avè w, men piske m kole sou ou, gen bagay w ap fè, m ka viv nan ou. La pa menm jan avè w. M ka viv nan ou. Paske tan se tan Bondye. Konbyen moun ki kwè tan se tan l? Konbyen moun ki kwè tan se tan l? Moun ki sove tan an se tan li ye. Èske se tan Bondye ye m nan tan m? La ou pa bezwen bare m nan tan m. Ou pa bezwen kanpe sou mwen m nan tan m. La ou pa bezwen pale m sou tan m. La ou pa santi gon pakèt moun ki ka etone, li di a prezidan kas sa k moute a la, Kas sa ap bay pwoblèm. Kas sa monchè, li pa vin pou imigran menm non. Sa fè m santi lè m pa t nan tan m, kas te ka fè m sa m vle, men piske m nan tan m, Bondye ka mennen m paske l se mèt lavi a. Lè ou wè lè w nan tan w, pa gen dekrè k pa ka fèt. M pral montre w yon nèg ki nan tan l, menm lè wa kont jwif a. Pandan Madoche, Madoche se jwif, Madoche se yon depòte li ye. E pandan Madoche antanke depòte, epi men Aman pase yon dekrè, li di l ap tiye tout jwif. E misye bay dèle yon mwa. Li di ke pèsòn pa rive kot wa. Dekrè yo pran an, misye fè pwa. Misye enpoze l. Anben, Naaman, Aman, pandan misye rive nan yon faz, menm lè lwa a vote, menm lè jan lwa a ye, epi misye pa nwi anba lwa a. Sa fè sa, lè Madoche pa gen pwoblèm, Madoche di Estè konsa, al kot wa a. Li di, a, m pa gen pèmisyon pou m al kote l. Li di, m pa gen pwoblèm, menm lè w pa gen pèmisyon pou al kote l, men fòk ou al kote l. E l wè manzè ap fè yon stil. Epi l di l konsa, pa panse si y ap tiye tout jwif, y ap kite w. Epi misye di, bon, pa gen pwoblèm, Estè oblije antre yon 3 jou jèn. Pandan l al fè 3 jou jèn, men sa k m renmen an, menm lè Aman se pitit peyi a, y ap pann Aman pou Madoche. La menm jan avè m santi m ka pa chilyen, men gen lwa ki ka vote pou mwen, menm lè m pa chilyen. La menm jan avè m, paske m konekte m nan Bondye. Lè m konekte m nan Bondye, sa ka sa k di pa depann de mwen, paske m se yon moun ki konekte anlè. La menm jan avè m. Kote m rive, m enpoze m, paske m se nan men Bondye. Amen. Menm lè dekrè siyen pou yo tiye tout jwif, m pa gen pwoblèm ak dekrè k siyen. M pa gen pwoblèm, wa ka pran desizyon w vle. Men yon bon maten, lwa w pran an, sa w di w ap fè a, yon bon maten l ap an favè m, tande. La menm jan avè m. Mesye, gade wa k ap bay lòd pou tiye pwòp nasyon l. Pwòp nasyon l, pou kiyès? Pou yon etranje. Wè se kas k ap pa, yo k ap pale la, pale la, ou pa di anyen, epi yon lwa vote la, li an favè imigran, pandansetan, pitit tè a pa jwi privilèj w ap jwi a. Aywa ta di, lè m ret fidèl, gras la, li pi dous toujou. Piske l pi dous, li gen kapasite pou l mennen nou, paske l se mèt lavi a. Paske l se Bondye, li gen kapasite pou l mennen nou. E sa fè m konprann nan Jan premye vèsè 14, li di, Et la parole était faite chair et elle habitait parmi nous, pleine de grâce et de vérité. Et nous avons contemplé sa gloire, une gloire comme la gloire du Fils unique venu du Père. La menm jan fò. Avè m santi jodi a, m pa sèlman chita pou chita, men gon planifikasyon k fèt. Nan planifikasyon k fèt la, piske tan e tan m li ye, menm lè jan sa ye, menm lè dekrè te ka siyen, menm lè dyab di m p ap marye, li te ka di m p ap marye lontan, li te ka di m p ap antre pitit lontan, li te ka di m p ap antre madanm lontan, men kounye a m nan tan mwen, m ap antre yo lè m dwe antre. Menm lè kas pa ta bay papye, men Bondye m nan ka fè yon kout gidon. La, dyab. Konbyen moun ki kwè Bondye a ka fè yon kout gidon pou yo? Paske l se Bondye. M ka pa gen papye. Wi, yo di moun ki pa gen papye. Moun ki pa gen papye p ap travay. La pa jan fò. Epi lè yo di moun ki pa gen papye p ap travay la, epi ou ka bay tèt ou pwoblèm. Ou di a m pa gen permiso. Èske m ap travay? Èske m ap travay? Ou ta di, olye de bese latèt, konte les bienfaits de Dieu. Men Jozèf ki pral nan yon peyi. Peyi pa peyi Jozèf. Jozèf ale san bout papye. Yo mete yon tit sou misye, esklav. Lè misye rive nan peyi moun yo kòm esklav, epi yo pral met misye nan prizon, yo mete yon tit sou do l, kadejakè. La pa dakò? Men menm lè l pa gen papye, li vin minis nan peyi moun yo. La pa dakò? Paske lui qui trace la route au monde comme au vent, conduira sans nul doute. Lè e Bondye k ap kondwi w, ou pa gen dout kote l pral avè w, paske l konn mennen moun deja. La pa dakò? Li abitye fè moun chita kote yo pa t panse yo t ap chita, paske nou nan tan nou. Lè w nan tan w, pa bay tèt ou pwoblèm. Yo ka fè pwogram, yo pa met non w, zafè. Tann tan pa w la non. W ap goumen ak moun pou mikwo, tann tan pa w la. La w ap bay pwoblèm, yo pa mete w nan komite, tann tan pa w la. M te fèk parèt la, yo pa janm itilize m, tann tan pa w la. La, e tan w, kite la la tan lan, men lè tan pa m nan rive, ou vle, m ap pase, ou pa vle, m ap pase, paske Bondye a nan tan m. La, alò nan tan w, pa gen moun ki ka ba w non. Yo pa ka bare w paske w nan tan w. Lè w nan tan w, pa kraze kò w non. Moman an poko moman w, bay vag. La, ou mèt pale, yo p ap ba w rezon. La, yo mèt diskite bagay la, la, yo k ap toujou an tò. La, pa gen pawòl ou pral bay, y ap gen konfyans. Non. La, yo konn tout sa w te fè dans le passé, wi, pou yo rale pou ou lè w ta vle avanse. Men lèse m di w ka rale pase m, men pase m pa ka detèmine kote m prale. La, paske mèt la, li konn trase chemen. Amen. Piske san vèse a la kwa, li pirifye. Alelouya. Nan Kolosyen 2, vèsè 14, 15, li di, il a effacé acte les ordonnances nous condamnaient et qui subsistaient contre nous. Il a détruit en le clouant à la croix. Il a dépouillé les dominations et les autorités et il les a livrées publiquement. Sous dlo di wi, gon pèsonaj ki te vèse san l pou frè Dekòs, wi, ou pa ka bare l. Gon san ki te vèse. Lanati di wi, gon san ki te vèse. M temwen san sa. E pandan ou temwen san, a pli fòt rezon pou chita la, pou pa fyè. La pa avè w. Paske sa fè sa, ou nan tan w. La pa avè w. Nan kisa w ye? Nan kisa w ye? Lè w nan tan w, ou pa bay tèt ou pwoblèm. Ou pa kouri, ou pa kouri, ou ret trankil. Ou nan tan w, ou ret trankil. Ou mèt chita dèyè a, yo pral chache w vin devan. Alò w nan tan w, la pa avè w. Pa goumen, pa goumen, pa goumen. Oh, mwen menm legliz sa m pa konprann li, m ap kite l. Legliz sa gen moun pa. Ou poko nan tan w, tann tan w. Lè tan w rive, pwogram nan fèt, w ap nan lis la. Depi tan m la, yo pa mete m nan komite, yo pa janm mete m sou pwogram, yo pa itilize m. Mizisyen sa te la anvan, yo, m pa konprann li. Ou poko nan tan w, men lè tan pa w la rive, w ap pase dousman. Yo pase dousman, paske nan tan. Gen lè a rive, Joseph poko sou tan, Joseph ap kriye, Joseph rive yon kote, li di mesye konsa, m kwè, lè l rive kot wa, pale ak wa mwen pou l sonje m non. Labib mansyone, misye fè 2 zan ankò. Paske, li di ou poko nan tan w, Jo, e mwen k ap mete w deyò. E pa ti demach ou fè, fè ti demach, la di avè w, ti demach pa w p ap ka mete w. Ah, ban m wè si m a kole sou lidè a. Bon, e li k pastè legliz la, si m kole sou li, lè komite a la mete m. Si se li k mete w, an verite, san gras w ap fini mal. Men lè Bondye ap vin avè w, li konfime lidè a, li di lidè a pran entèl pou mwen, epi w ap pase byen. La, men lè l pran w pa lanmou, ou ka gaspiye kou de la wout, tande. La, li ka fè w antre nan levanjil, men li pa ka fè w al nan syèl. La, li ka ba w wout la, men li pa ka antre avè w. Paske yo te a di w, non, non, mèt levanjil la, li gen kapasite pou l fè wout avè nou. E sa fè l di nan Jan 14 la, di, je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient, nul ne vient. Ay, m santi gen bagay ou konprann. M pa konprann li mal, wi. A, ou konprann gen moun la m kole sou li la. Ah, jan sa ye la, m ka la, epi gon bagay k ap fèt la, epi m sou pwogram la, ou wè, si dòmi pa mete m sou pwogram, men m a jwenn ak komite a. La, ou wè, e nan komite a, gen moun ki konn frè de kòs, y a met frè de kòs. La, ou wè, e si komite a pa vle, m al kot pastè a, l a mete m sou pwogram, la, ou wè, oubyen si l pa vle mete m, m a fè yon lòt moun mete m. Anben, piske y ap mete w, lòm pa leve lòm pi wo ke men l. La, ou wè, lòm pa leve men lòm pi wo ke tèt li. Men lè Bondye ap leve w, w ap leve pou toutan. Lè Bondye ap leve w, w a leve pou toutan. Paske se mèt lavi a. Kite men w nan men Bondye, paske w nan tan w. Ke Bondye beni w. Tu payas mon salut par ton grand sacrifice, ô Jésus, quelle merveille d'amour. Désormais, désormais, pour ton saint et glorieux service, t'en racheté se donne en retour. Je viens à, je viens à ton autel, offrande volontaire, librement, je veux servir mon roi. Je ne veux désormais que ta gloire, ô mon Père, ne vivre que par toi, que pour toi. Amen. Bondye beni w. Konbyen moun ki dakò pou yo tann tan pa yo? Bondye beni w. Lè w wè tan pa w la rive, loraj mèt gwonde, lapli mèt tonbe, van, tanpèt mèt leve, mèt la ap pase avè w kanmenm. Bondye beni w, wi. E bon, Bondye pa konn bay manti. Li di, du fumier. Hein? Lapè Bondye avè w, wi. Kote moun pa bezwen ditou a, e la l ap soti avè w. Hein? Il relève les pauvres. Hein? Hein? Ou pa gen aparans non, frè m. Ou pa gen aparans. E m vin konprann yon bagay. Si se te CV pou moun t ap depoze pou fè levanjil, konbyen moun ki t ap fè levanjil la? Hein? Si se CV ou t ap depoze pou mèt la sove w, ou te deja, ou te deja, ou te deja. Mwen m p ap ba w manti, mwen menm m pa gen CV. M pa gen CV. Yo te aprann mwen fè CV lekòl, men lè m gade la kay mèt la, si e CV pou m ta fè pou m depoze kay mèt la pou m gen lavi etènèl, m deja fini, paske CV m yo pa t ap reponn. M se yon vye pechè, toutan m ap panse bagay ki negatif. Hein, m ap gade moun, m ap twaze moun. Ou pa konn wè yon seri de moun ki legliz la, hein, gwo kout twaze y ap bay sè entèl. Gwo kout, si w ta resi kenbe yo, jan y ap gade sè entèl, frè entèl a kote je. Yo gon jan yo fè bouch yo pandan 3 zan. Ou konprann mwen? Ou pa t ap sove, pitit. Si se ta sove pou te sove, ou pa t ap sove. Donk, depi w nan tan w, depi w nan tan w, mèt la ap pase avè w kanmenm. M ap remèt avèk responsab dòm nan. M pa konnen kiyès egzakteman, men m remèt avèk li pou nou klotire, pou nou voye moun yo ale. E donk, se yon respè. Nou remèsye nou enfiniman. Nou di w mèsi paske ou pèmèt nou vin adore ansanm avèk ou. Nou di w mèsi anpil. E nou kwè ke avèk asirans e sètitid, ou jwenn yon grenn pawòl kanmenm. Donk, mwen menm m jwenn pawòl pa m nan, m ap tann tan pa m nan. M sonje yon lè m t ap monte lestomak mwen, m t ap di, pou valè bagay m konnen m fè, yo pa janm onore m. Epi pandan m sou lamontay konsa, epi Seyè a di konsa, m poko fè anyen non. M poko fè anyen non. E nan reyinyon m ye avèk mesye yo. E pandan m nan reyinyon konsa, nan diskisyon, epi m di konsa, nou pa janm felisite moun, nou pa janm onore moun pou sa m konnen m fè isi an. M ap moute ògèy mwen, m ap moute lestomak mwen. Epi pandan m sou lamontay, Seyè a di, m poko janm fè anyen non. Pou moun k ap fè, epi tou ou menm w ap vin met tèt ou nan moun k ap fè. Hein? Poko janm fè anyen. Donk sa vle di nou menm, mezanmi, ann tann tan pa nou. Mèt la ap leve nou kanmenm. Malgre jan sa ye, malgre van e mare, Mèt la ap leve nou kanmenm. Avèk ou frè m, zanmi m, Bondye beni w. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Alò nou di Bondye mèsi pou gras li, amou l, konpasyon, mizèrikòd li ke li akòde nan vi nou chak de. E nou envite w kapab kanpe sou pye w pou w ale. E kanpe sou pye w, nou pral priye pou ke nou tèmine a la gloire de Dieu. Seyè Dye, enbleman pwostène devan majeste beni w lan pou gras e pou jan Seyè Dye ou te itilize nou e toutolon de sèvis la, espesyalman Seyè Dye sèvitè nou ki t ap dirije Seyè Dye kote ou te devèse gras, amou, pwisans ou nan lavi l Seyè Dye, e lèkti ki te gen pou te fèt, priyè. E sila, Seyè Dye, ke ou t ap itilize atravè pawòl ou, e ke men de pè, men de gras ou kapab toujou rete demere sou lavi yo. E si pèp lan, Seyè Dye, ki te vini patisipe, Seyè Dye, e ke ou menm nan gras, nan amou, pouvwa, kapab rete nan lavi yo, e ba yo plis fou, plis detèminasyon, E afen ke, Seyè, yo kapab toujou vini nan travay yo. Tanpri, Seyè, e tout rès semèn nan jou yo, e nou gen pou n pase ansanm. Ke Sentespri w, Seyè Dye, kapab toujou la pou akonpanye nou. Paske w te a di, gade, e san ou, tout travay ven, men lonbraj kwa ou pi bèl pou nou pase limyè solèy. Seyè, akonpanye komite dòm nan, e pou ke Seyè yo toujou e gen plis fou, plis detèminasyon pou yo travay pou laglwa. Akonpanye yo avèk yo, Seyè, paske w se Bondye ki fidèl. Seyè, nou pral ale. Akòde favè, akòde gras nan lavi nou chaken. Se kri kè nou, nou priye dans le nom de Jésus qui vit, k ap renye de maintenant et à jamais. Leve men w anlè pou ke w ale. Que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur mon corps les marques de Jésus. Que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur mon corps les marques de Jésus. Allez en paix, que le Seigneur vous bénisse.